Kòman w t ap di ann anglè, sen e sof? M ap gade kiyès nan nou ki ka di sa. N ale? Sen e sof. Kòman w di l? Ok, you say? Safe. Bravo. Safe. Apre sa? After that? And sound. Ann ale li kounye a. Safe and sound. Repete, n ale, n ale, n ale, n ale. Safe and sound. Ann fè yon fraz. Let's make a sentence. After the long journey, they got home safe and sound. Kounye a, nou pral di yon lòt bagay. Nou pral di va et vient. M ap kòmanse pou ou. Back and tipwe tipwe. Mete rès la nan kòmantè. Si w konnen l, kòman w di va et vient? M kòmanse pou ou. Back and gen yon lòt modèl. Mete l pou m wè si w fò. Ann ale! Bye bye.